Bonjou Ayiti, bonjou Ayisyen. Mwen se Frè Benoît Joseph. Jodi a mwen jis sèlman vin fè yon ti pale avèk nou de fason ke ou ka sòti de lavi nan lavi a. De fason ke ou kapab retwouve yon mwayen ekonomik. De fason ke ou kapab envesti nan pwòp tèt ou. De fason ke ou ka envesti pou ke demen ou gen yon lavi miyò. Anpil fwa nou toujou ap plenyen ke nou fè 10 an, 5 an, 20 an ap travay nan yon antrepriz, nou pa fè benefis e nou pa arive fè pwofi nan fè ti ekonomi. Men èske w konnen ke pandan ke w ap fè 20 an, 15 an, 10 an, 5 an ap travay nan yon antrepriz, ou pa fè ekonomi, men li t ap bon tou si moman ke w ap travay nan antrepriz sa, ou te fè mwayen sa k ap pote lanmò yo travay tou. Li pi fasil pou sòti lè ke mwayen w ap travay.